Wi, donk, anfèt, sa ke m vin di la, ankò yon fwa, se ke m oblije fè yon, m oblije retounen paske m te gen de update k ap vin jwenn mwen de tanzantan de pa de zanmi k ap voye de tweet pou mwen, k ap voye de ti mesaj WhatsApp pou mwen ki di m ke videyo ap pase. Byen si se Blondedinator yo, yon seri de Blondedinator ke m byen avè yo, k ap voye di m ke, men ou wè jan videyo ap mache, al sou paj Ralph Douce la pou wè, al sou paj Konpa Groove la pou wè sa k ap fèt. Ebyen, efektivman, m al fè yon ti gade konsa konsa. M panse se te pawòl anpil, m panse se te pawòl anlè. Paske nou sonje talè m sot fè review a pou nou la, epi mwen te di nou ke a sèt epòk, anfèt, sa gen apeprè 2 zè, 3 zè, videyo an te a 82 000 views sou Konpa Groove. Ebyen, monchè, m pa konn sa k pase la a. Se ke an mwen de 3 zè, videyo a miltipliye, nonb de views yo miltipliye pa 3, kaziman. E aktyèlman la, nou gen 202 000 views de videyo sa a. Monchè, m kapab di J-Beatz konpliman, konpliman, konpliman. E lè bagay sa yo fèt, m toujou renmen al li ti comments yo. N ap gade Welland la ki di ke J-Beatz fò anpil, anpil moun fèmen je yo sou sa. Nou ipokrit. Ou konnen Ayisyen, yo pap manke w. J-Beatz pa egare ditou non. Li konnen depi Queen nan nan yon bagay, li tou hit. Bon travay guys. Sa se Tania Lamar ki di sa. Ebyen, lè w al sou Ralph 12, byen si nou konnen Ralph 12 ki se sipòtè nimewo 1 Blondedy. Nou konnen Ralph 12 ki te deklare ke, anfèt, li menm a Blondedy yo kite stad zanmi an. Yo pa, anfèt, se Blondedy menm ki di sa, ke li pa zanmi a Ralph 12 ankò. Se fanmi. Se yon kesyon de la fanmi. E bon, nou ka di sa ke se yon kesyon de fanmi vre, paske Blondedy desann Ayiti, Ralph 12 te la, bagay sa yo. Donk, Ralph 12 toujou akonpaye, toujou ap sipòte l. Depi lè ke misye te deklare ke, enben, se de moun ki mechan ki te konn ap mete l anfas Blondedy, enben, nou konnen depi lò, enben, misye se sipòtè nimewo 1 Blondedy. E misye deklare ke depi Blondedy milyonè, li tou bon tou, paske kote Queen nan pase, li toujou la. Alò, misye deklare ke li pap travay an ven. Lè sa a, sa te gen 4 è, nou wè jan videyo ap mache. Sa te gen 4 è, videyo a te gen 108 000 views. E kounye an la a, sa se dènye update yo, m fèk tcheke la a, 4 è aprè, 202 000 views, vrèman. Sa ba yon mwayèn de 25 000 views pa è. Donk, il faut le faire, il faut le faire. Konpliman J-Beatz. Èske se Blondedy Ferdinand ki nan videyo an ki fè sa? Èske se reviews? Èske se videyo m sot lage a tou? Ah, si se videyo m sot lage a ki ba w tout views sa yo, J-Beatz, ou oblije kontakte m. Ou konnen, mete email mwen se zenpetando@gmail. Donk, si se mwen, si YouTube voye di w se mwen ki ba w tout views sa yo, monchè, kontakte m, ban m ti pati pa m nan. E fè m jwenn ti pati pa m nan. E n ap ale sou Mendel New York Store ki te poste, youn nan premye moun ki poste videyo an, sa gen 7 è de tan. Ebyen, sa k pase, se ke Mendel New York Store li menm, gen anpil moun ki fè, gen anpil moun ki fè reviews, gen anpil moun ki fè comments sou Mendel New York Store. Gon sèten de Kamita Sterling ki di, "Good jobs, good job guys." Epi Girly Grant di, "Oh wow, I actually love it." Ou konnen, an verite, Tati, bèl egzanp. Donk, anpil moun ap sipòte l, anpil moun ap sipòte Queen nan. Sou paj Queen nan li menm, li. pa tèlman poste, li pa tèlman poste anyen, li just poste, li just poste, sa gen 10 è, li poste views ki te gen sou Konpa Groove a lè ke li te poste l lan. Te gen apeprè 17 000 views. E nou konnen depi lò videyo a ap monte, videyo a ap vale teren. Anfèt, sa vin pòte m pou m di ke sa vin konfime dimansyon atis ki rele Blondedy Ferdinand an e pouvwa artistik ke dam sa genyen, pouvwa marketing ke dam sa genyen. E èske se paske, m pa konn, m pa bezwen konnen si se paske tèlman gen movèz piblisite epi bon piblisite otou de li ki fè ke li vin vrèman, vrèman atire foul vè li konsa, kankou se siwo myèl k ap rele abèy. Men fò, ankò yon fwa, rayi chen an di dan l blan. Blondedy gen moun dèyè l, Blondedy rale moun dèyè l. Ok, paske m pa si ke si se pa t Blondedy ki te nan videyo an, aprè sèlman 7 è, se t ap gentan genyen, se t ap gentan genyen 202 000 views sou Konpa Groove. Donk, mwen menm, mwen sèten ke se efè Blondedy an k ap mache la, e sa montre nou ke J-Beatz fè yon trè bon chwa lè li chwazi dam sa a pou l mete l nan videyo l, lè l chwazi dam sa a pou l pouse l, pou l produce li. Paske mwen menm mwen di nou sa, Blondedy Ferdinand, si J-Beatz konprann dimansyon atis ki nan men l lan, potansyèl atis ki nan men l lan, men mwen di nou ke kesyon pou Blondedy pa milyonè nan 10 an nan mizik la, se jis, se J-Beatz avèk Blondedy sèlman ki pou deside l. Depi y ap travay nòmalman, kòb la ap tonbe. Paske mwen menm, mwen wè ke Blondedy, sètadi ke nan dimansyon atistik li, se yon moun fasilman nan 3 ou 4 an, li ka rive nan menm dimansyon avèk Jocelyn Nabil. Konprann byen sa m di a, m toujou konnen ke nou toujou ap defòme pawòl moun. Nou menm Ayisyen, nou toujou gen yon pwoblèm. Ouvri fèy zòrèy nou byen pou n konprann sa m di a. Mwen pa di ke Blondedy Ferdinand pwal konn chante menm jan avèk Jocelyn Nabil. Mwen di w ke dimansyon atistik li, popilarite l atravè Karayib la, atravè lemonn, atravè Lafrik, nan 5 an, sa Jocelyn Nabil fè, se peu de chose pou Blondedy. Nan 2 zan la, ti Karayib sa m wè la a, ti pakèt ti il sa yo, se bagay pou Blondedy pran, pou l pliye sa epi pou l foure nan dèyè pòch li. Depi J-Beatz byen travay a manmzèl, depi J-Beatz byen pouse manmzèl, fè bèl videyo konsa, mete bèl beat, konprann, chwazi bon pwodiktè k ap lage w bon kote, k ap fè w al jwe nan bon festival, ebyen monchè m pa kache di w manmzèl ap milyonè nan mizik la. Ok, manmzèl gen potansyèl lan e li pa gon yon movèz vwa, li pa gon vwa krapo jan yo panse a. Men menm mwen tande l k ap chante live, bon mwen menm pa rapò a plizyè lòt moun ke m tande, donk m twouve ke l pa mal ditou. E gen des artistes amerikèn ki rive pi lwen avèk des vwa ki less powerful than that, avèk des vwa ki mwen bèl ke sa. Donk mwen menm, m voye yon mesaj ba J-Beatz, tag J-Beatz sou videyo sa a. J-Beatz konn kisa w ap fè avèk atis la. Paske atis la gen yon gwo potansyèl. Si w pa konprann ki dimansyon atis ki nan men w lan, depoze l tou dousman, pase l ba yon lòt pwodiktè, paske atis la se yon gwo tonton atis. E m p ap di sa pou m agase Flow Nation, m p ap di sa pou m agase pèsonn, m ap pouse yon Ayisyèn pure et simplement, ok? M pa nan kesyon de Flow Nation, de kesyon de ceci, de cela. Mwen just ap di, Mwen just ap rapòte sa ke mwen menm mwen wè. Ok, mwen wè ke atis la li gen prezans sou sèn, li pa pè danse, li pa pè fè yon seri de bagay sou sèn. E dèyè mikwo tou, lè l ap bay entèvyou, li pa pè, li pa pè, ou se yon liv ouvè atis la ye, li pa pè pale de vi l, li pa pè di ke l pa t gen papye, ke se bagay sa yo k al chèche piblik lan. E atis la, gon bagay ke mwen vin dekouvri lakay li, atis la se yon vrè ayisyèn, li pa janm bliye rasin li, se vrèman yon vrè ayisyèn. Si nou sonje lè atis la rive an Ayiti, gon kote li nan chanm dotèl la, epi li di w I'm home, epi sanglo kòmanse anvayi l, sa vle di ke se yon vrè ayisyèn dan lam. Donk se poutèt sa ke mwen menm mwen ta renmen ke atis lan li rive, paske m konnen ke l ap bon pou kominote an, l ap atire plis rega sou kominote an, l ap chanje imaj nou, epi se yon bèl grenn atis n ap gade l la, pa gen manti nan sa, se yon bèl grenn atis, se yon atis ki ka vann Ayiti, e nou bezwen yon moun konsa pou n mete anfas de twa antiyèz, e gon seri de antiyèz la m wè k ap vini la, ou konprann, lèd pase panyen pèsi, e pa konn danse makwali. Donk, si nou ka pouse Blondedy Ferdinand pou n mete l anfas moun sa yo, pou n anvayi ti mache sa a, pou yo kòmanse ap tande, paske lè y ap tande Blondedy Ferdinand, ban m di nou yon bagay, lè Blondedy Ferdinand anvayi lòt bò a, pa egzanp, si l anvayi Matinik, Gwadloup, tout peyi sa yo, Afrik, enben lè l pral vwayaje, enben ap gon lòt atis ki gen dwa pi bon pase l. M pa di ki pi mal pase l non, gen dwa gon atis ki pi bon pase l. Ou gen dwa wè Misty Jean pa egzanp, fè pati de toune an, epi Misty Jean ap voye monte tou. Ou gen dwa wè yon lòt atis pran. Donk, atis peyi w lan, se yon anbasadè li. Lè yo di l se yon anbasadè, se yon anbasadè li. Sa k fè gon seri de djaz ki k ap pale, ki k ap fè gwo do la nan mizik endistri a nan Karayib lan? Enben, se paske de djaz tankou Carimi fin kraze lòt bò a, ou konprann? Epi vin, li fè wout pou Kai, li fè wout pou Vayb, epi li fè wout pou Nu Look, ki k ap mennen la a. Epi li fè wout pou Harmonik. Men, travay lan, travay lan, se Carimi ki te fè l. Se Carimi ki kraze lòt bò a, jiskaske de rapè fransè konn Carimi, yon pakèt moun fin konn Carimi. Donk, e lè y ap pale de Carimi, lè y al klike sou Carimi, lè w klike sou YouTube sou Carimi, pa egzanp, kisa w konnen k monte? YouTube sigjere w. YouTube sigjere w yon lòt moun, yon lòt atis ayisyen. Ban m ba nou demonstrasyon la. Wè, m monte sou YouTube, m mete Carimi. Ok? Li ban m Carimi Mikaben, li ban m Sansib a la gachèt. Ok? Li ban, li sigjere w yon pakèt atis. M vin jwenn Kai pi ba. Ou konprann? M vin jwenn Tina, Richard Cavé. Ou konprann? M jwenn Por Favor, m jwenn yon pakèt atis. Ou konprann? Donk, lè Carimi ap frape, se pa Carimi, se pa, lè w di Carimi se yon anbasadè, se pa sèlman Carimi. Ou konprann? Donk, lè w klike sou Carimi an, w al nan yon lòt bagay, li ba w, l ap sigjere w lòt atis. Donk, se nan sans sa ke m di nou, pa egzanp, lè w pral klike sou J-Beatz, Blondedy Ferdinand, ou konprann, lè w pral klike sou J-Beatz a Blondedy Ferdinand, enben, ou pral wè de lòt atis k ap monte. La se J-Beatz mwen chèche la. Men lè w wè J-Beatz, ou wè Nazon monte, ou wè Disip monte, ou wè ou Chèche Konnen monte, ou wè Kado de Ti Linèt monte, ou wè Arly Larivière Cauchemar monte, ou konprann, ou wè Zenglen Rezilta monte, ou konprann? Jakito Je l'aime à mourir monte. Tout moun sa yo, kiyès ki rale yo? Kiyès ki rale yo? Se videyo sa ke mwen klike, epi YouTube sigjere m videyo sa yo ki adwat la. Harmonik enkwayab. Ebyen se konsa, se konsa. Lè atis lan ap mennen, depi Blondedy ap mennen nan mond lan, l ap bon pou Ayiti. Lè J-Beatz ap mennen, li bon pou Ayiti. Nenpòt djaz ayisyen k ap mennen an, l ap bon pou lòt atis ayisyen. Donk, trè bon travay fanatik Blondedy yo, m felisite yo, fanatik J-Beatz yo, m felisite yo, yo montre ke yo se yon fòs vrèman, men tou ke yo montre ke ben atis la gen gwo potansyèl. Donk, mwen felisite nou ankò, mesye dam, pou videyo sa a ki ap montre yon lòt imaj de Ayiti. E jan m di nou an, depi gon evolisyon nan sitiyasyon, nou menm nou toujou la pou n pote sitiyasyon, pou n pote dènye news yo pou ou, dènye update yo pou ou. E nou se Joe sou nèt lan. Ciao!